Bonswa, bonswa, bonjou tout moun. Jodi a la m pral montre nou kijan ke ou ka vote pou yon moun, ok? Pa bliye lè w vin nan 509 Tube, se yon sit, se pou la premyè fwa w ap vin ladan l, li mande pou ka gen yon kont pou ka anrejistre. Lè w fenk parèt ladan l, w ap wè gen yon bouton nan meni an k ap di w anrejistre, w ap wè gen yon lòt an jòn k ap di w login, ok? Sa depan an fransè, l ap tradui pou ou. Lè w fenk parèt, ann di ke m ap gade videyo Angie, m klike sou Angie, m fè yon ti desann anba, m klike sou Antoine Angeline, m pral gade videyo pa l la, m vle vote pou li. Lè videyo a parèt konsa la, nou wè videyo a ap jwe la. Videyo a ap jwe, e n ap wè ke videyo a ap jwe, epi m bezwen vote pou li. N ap wè si m fè yon ti klike pa egzanp, kote ki di m vote a, li di m please login pou m ka vote. Silvouplè anrejistre pou m ka vote. Sa vle di ou p ap ka vote si w pa anrejistre, ok? So si m ta vle vote pou li, m ap klike nan, fò m login anvan, m ap login, lè m klike nan sa, epi vin ban m paj sa. Nan paj sa, lè l parèt konsa, li mande w username, email, password. Si w pa gen username, w ap wè anba a, gon kote k ap di w anrejistre. Oubyen, fason ki pi bon an, pi rapid la, ou ka itilize bouton Facebook sa. Bouton Facebook sa yo, oubyen Gmail, oubyen Twitter, avè yo ou ka anrejistre, ok? Nan ka sa, si m klike sou Facebook, l ap mennen m nan paj Facebook mwen, kote ke m ap ka login avèk Facebook, lè sa m tou antre nan sistèm 509 Tube la. Se fason ki pi rapid pou yon moun ka anrejistre pou ka vote pou moun nan, ok? So, si m pa vle anrejistre avèk Facebook, m ka fè l avèk Gmail. Si w gen yon email Gmail, si w klike ladan l, l ap mennen w menm kote ankò, kote ke nan ka sa, w ap antre, ok? Nan ka sa, m ap seleksyone Gmail pou m ka anrejistre. Ok, sa se premye bagay. M ap seleksyone email mwen an, m klike sou li, Telemasters TV. Epi la, li di m ke l ap dirèkte m nan sit la. Rapidman m fin klike sou sa, wè rapidman ou gentan wè non m parèt, Telemasters TV. Ou gentan wè ke kounye a la si m klike la, ban m poz videyo a pou twòp bri pa fèt. W ap wè kounye a si m klike la kounye a la, baw, vwala, m vote kounye a pou Antoine Angeline. Nou wè kijan ti men an parèt, w ap wè ti dwèt la parèt an wouj. Kounye a la, m vote pou li. Si w pa t anlè, w ap wè la, non m gen ekri Telemasters, ok? Men kijan w ka anrejistre pou w ka vote pou yon moun. Se konsa. Ou ka regade videyo sa, regade l ankò jiskaske w konprann li. Pa bliye, itilize Facebook pou w ka login oubyen Gmail, se sa ki pi rapid paske ou deja gen kont avè yo deja. Mèsi.